des règles à respecter pou ke byen sa yo ka revann nan peyi an. E dispozisyon sa yo sou sit ministè lan. Nou mande, n ap fè tradui yo an kreyòl kounye an pou nou te al mete yo aksesib a tout popilasyon an. Paske se pa de salami sèlman il s'agit, se tout byen vyann ou pwodui ki derive de vyann ki ta dwe manipile avèk prekosyon paske yo gen de risk ke yo kontamine e ke yo kab nosif pou la sante imèn. Donk sa, jodi an, salami an pa gen pwoblèm. Antouka, salami ki respekte nòm ke n di yo, sa fè gen kontwòl k ap fèt regilyèman dans les supermarchés, au niveau de la douane, dans les supermarchés, mais également dans les marchés avec les agents du ministère du Commerce. Men gon mak byen detèmine sou salami sa yo, moun kapab itilize? Non, non, w ap wè dat d'expiration, w ap wè dat d'expiration sou. Non, m pa ka ba w mak, non. Se pa yon mak de salami ki pa bon, se tout salami k ap vann nan move kondisyon ki kontamine. Nenpòt ki salami k ap vann, nenpòt ki charcuterie k ap vann nan de kondisyon, se pa salami sèlman m ap pale mòtadèl, nenpòt ki pwodui ki ap vann nan de kondisyon ki pa akseptab, yo ka kontamine. Li ka pran bakteri ke yo te jwenn ladan yo avan. Sa se la premyè choz. La dezyèm, te gen de salami ki te fèt dan de kondisyon ki pa t adekwat o nivo de la Repiblik Dominikèn, men kounye a li pral bokou pli difisil paske nou di moun yo, e ladwàn avèti, pwodui salami ki ka antre nan peyi a, se pwodui ki gen yon sètifika fitosanitè ke peyi kote yo sòti avè l lan bay. E lè moun nan vin avèk sètifika fitosanitè lan, gouvènman, Leta ayisyen rezève l le dwa de fè kontwòl a chak fwa pou verifye si wi ou non sètifika sa yo.